Le salut genyen 3 tan, 3 faz. La justification, la sanctification et la glorification. La justification, Jezi jistifye w a la kwa. Sanctification, se chak jou nou dwe mache dans la sanctification. Kapab obtenir, ou konprann sa, nou vin sanble a Kris chak jou, vin sanble avèk Kris plis chak jou. La glorification, se lè w va rive nan syèl la, ou va glorifye, nou va gen yon kò ki glorifye, p ap gen peche ankò. Toutotan nan kò sa, ap toujou gen peche. Si w di nou pa fè peche, nou deja bay manti. Se menm Jezi Kris di li. Pa gen yon moun ki di ke, pa gen yon moun ki ka di li pa gen peche nan li. Paske nou deja nan kò a. Kò a sèlman, kò imen an, w ap viv ladan l nan se yon kò peche li ye. Se sa k fè Jezi jistifye w a la kwa, li fè travay la pou w deja peye dèt yo. Sanktifikasyon se chak jou w ap mache vè la sanktifikasyon nan sans ou ta renmen sanble a Kris plis. E twazyèm nan, se la glorifikasyon, gon jou p ap gen peche ankò. Ou va a la face de Christ. Ou va nan syèl la avèk Papa Bondye, avèk Jezi, avèk Sentespri a. Sa vle di san la sanctification, nul ne verra le Seigneur. Se nan la sanctification rete chak jou, rete kozman nan yon fellowship avèk Kris. Nou kapab wè fas li, nou kapab santi prezans li, nou kapab jwi. Ou konprann sa m di nou? Konn wè lè w chita w ap panse a yon vèsè, w ap medite sou pawòl Bondye. Nanpwen bèl bagay konsa. Ta renmen mache dans la sanctification. Ke Bondye beni nou.